Si sa m ap viv lan pa reyalite, si e nan dòmi m ye, kite mwen reve. Ke cheri, w ap manifeste nan brain mwen. Then baby, Lanmou ban mwen yon garanti devan lèzòm, m pa pè pouse kò. Chak fwa m gade w m pi obsede nan pwoblèm ou m ap koule zepòl. Di m p ap renmen ankò. Cheri, ou se, ou se love mwen jiska lanmò. Hi YouTube, kijan nou ye jodi a? Mwen vini ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Anvan menm mwen kòmanse, m ap di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki abone ansanm avèk chanèl lan. E si w poko fè sa, m ap mande w pou w kapab fè l, n ap vrèman apresye sa. Ou kapab follow nou sou Instagram, non an se Marckendy Reina. Ok, bi videyo jodi an, se yon bagay ke mwen te ekri sou kominote an, epi tou mwen te fè ekri yon post sou story m sou Instagram, kote ke mwen te di pou yo kapab poze nou kesyon. Nou toujou fasil fè sa sou chanèl lan paske nou toujou bezwen konnen kisa moun yo ta renmen konnen de nou. Ou konnen gen nouvo moun ki ap vini sou chanèl lan ki pa konn anyen de ou e yo anvi konn yon bagay de ou but yo pa poze kesyon akoz yo wè sa pa moman pou m ap poze kesyon sa. So e sa fè nou toujou fè l pou nou kapab an koneksyon ansanm avèk moun yo pou nou konnen kisa moun yo ta anvi konnen de nou paske ou ka anvi konnen yon bagay de nou, nou menm nou pa konnen l, so nou pa janm pale de sa. So e sa fè nou toujou mande pou moun yo kapab poze nou kesyon, nenpòt kesyon ke yo genyen. Epi tou, mwen te jwenn yon pakèt bann moun ki poze kesyon. Majorite yo te poze l sou Instagram, moun sou YouTube, nou pa t tèlman jwenn anpil kesyon. Mwen pa konnen si se paske majorite nan nou konnen nou deja ki fè nou pa t jwenn anpil kesyon, but m pral reponn ansanm avèk kesyon ke nou te jwenn yo. Premye kesyon an di konsa, poukisa nou pa janm fè videyo ansanm avèk Prince? Ok, lè nou te fèk gen chanèl la, nou te konn pale de sa, poukisa nou pa fè videyo ansanm avèk Prince. But si ou menm ou fèk parèt sou chanèl lan epi ou wè nou pa tèlman poste ansanm avèk pitit nou, rezon ki fè nou pa tèlman fè videyo ansanm avèk Prince se paske tankou chak paran gen yon fason ke yo bezwen elve pitit yo. Tankou nou gen dwa toujou wè Prince nan yon videyo kote ke nou ka toujou ba li yon flash nan videyo epi tou lè anivèsè l pral rive nou toujou fè videyo ansanm avè l tou. But se pa yon bagay ke nou vrèman fè pou nou kapab mete l nan yon full videyo non, paske nou pa tankou tèlman vle leve l sou entènèt la, menm si nou menm nou ap itilize medya a, but sa pa vle di ke se lavi sa a ke nou chwazi pou pitit nou, paske se jis chwa pa nou. Li menm li se yon moun tou, so ke li menm li fè chwa lavi l lè ke li gran, but se pa nou menm ki pral pran l, ekspoze l sou entènèt la. Menm si li timoun, but nou respekte sa, nou respekte sa, se pa paske nou paran l. Nou ka toujou fè yon bagay nou konnen ki ap bon pou li, but medya a nou pa gen ide si sa p ap pase mal pou li, si sa ap pase byen. Paske majorite fwa, ou konn poste timoun nan epi se kritik ou jwenn pou li. So, lè konsa li pa tèlman bon paske timoun nan se yon ti inosan li ye, li pa ka defann tèt li. So, se ou menm ki responsab sa ki fèt la paske se ou menm ki te pran l, ou t al mete l sou medya. Se tout rezon sa yo ki fè nou deside pou nou pa poste Prince sou medya paske nou just panse li ap mye si li leve dèyè kamera ke devan kamera menm jan nou menm nou rekòd prèske tout nou menm nan kamera. Epi, tankou si nou ka ap gade tou, nou ka wè, malgre li gen yon paj Instagram, si nou wè yon post, yon foto Prince sou Instagram, n ap toujou ansanm avè l. But se pa paske, se pa tankou nou just fè yon foto Prince, ou p ap janm wè yon foto Prince sou medya, tankou kote ke li pou kont li nan foto a, nou toujou akonpanye l. Se swa mwen ansanm avè l oubyen Mackendy ansanm avè l. Se konsa ke nou vle elve pitit nou. Mwen konnen ke gen anpil moun ki apresye l, so n ap toujou ba li ti flash nan videyo, but nou p ap tèlman fè videyo ansanm avè l paske tankou chak paran gen prensip pa yo, so. Dezyèm kesyon an di konsa, poukisa ou renmen makiye konsa, tandike ou pi bèl lè ou san makiyaj? Yeah, m toujou di moun, m toujou jwenn moun ki di ke mwen pi bèl lè ke mwen san makiyaj, but m makiye paske mwen pa yon moun ki renmen senplisite, mwen renmen lè ke mwen fè makeup nan figi m. Se pa paske mwen te janm lèd, mwen konnen ke mwen lèd ki fè mwen fè makeup, paske pa gen moun ki t ap admèt ke yo lèd, so bon m fè makeup pou m ka kouvri lèdè m nan, pa gen moun ki t ap janm di l. So mwen fè makeup paske ke mwen renmen l e mwen pa renmen senplisite. Twazyèm kesyon an di konsa, kote rezilta challenge Blondedy Ferdinand an? Ok, pou rezilta challenge sa a, menm nou menm tou nou pa konnen l, e mwen twouve tou, pou respè fanatik Blondie yo genyen pou li, epi tou nou menm ki patisipan yo, li ta sipoze di yon mo ansanm avèk chanèl lan, li ta sipoze, si ke li te deside pa fè l ankò, li ta sipoze ekri yon pòs oubyen fè yon videyo pou li di ke li pa deside fè challenge la ankò, Oubyen si l ap bay prim nan toujou, ke li fè yon videyo pou, oubyen yon pòs pou li ta di ke yes, li ap bay prim nan, men kiyès ki genyen nan challenge la. Paske se yon challenge li ye, anpil moun te patisipe, include nou menm. So mwen panse ke li ta sipoze pale de challenge lan, paske gen anpil moun ki patisipe, nou menm tou nou patisipe, nou ta bezwen konnen kisa ki pase, èske li pa deside fè challenge lan ankò, oubyen tou èske gen yon moun ki genyen nan challenge lan. Paske m wè nou menm nou ta sipoze konn sa, e fanatik li yo tou ta sipoze konnen sa. So, nou gen anpil respè pou li, fanatik li yo gen anpil respè pou li. E mwen ta renmen ke li montre menm bagay lan tou pou fanatik li e pou patisipan yo ki se respè, pou li just di nou kisa ke li deside fè ansanm avèk challenge lan, paske mwen kwè ke nou gen dwa pou nou konnen. So, mwen pa sèlman ap pale pou tèt mwen konsa, ke mwen pale pou tout moun an jeneral, mwen pale pou tout moun ki te patisipe nan challenge lan. Mwen pale pou moun sa ki te poze kesyon e mwen pale pou fanatik li yo tou ki te pran tan yo pou yo te kapab vote pou patisipan yo ki ta renmen konnen kisa ki pase ansanm avèk challenge lan. So, sa t ap yon vrè jès si ke li ta pale de sa. Katriyèm kesyon an, eksplike kisa ou fè pou vant ou rete plat konsa. Ok, premyèman, mwen te toujou konnen ke vant mwen ap rete plat konsa paske si ke mwen te konnen vant mwen pa t ap rete plat konsa, m pa t ap janm al mete kouto sou mwen pou m kapab koupe ladan. But pou mwen ka kenbe l konsa, mwen toujou al fè spò epi tou mwen mete restrainer sou mwen, tankou se sèl lè m ap fè videyo la m pa gen restrainer sou mwen. But depi m ap manje nenpòt aktivite, lannwit, m menm dòmi ansanm avèk restrainer. Tankou gen moun ki pa dòmi ansanm avè l, mwen dòmi ansanm avè l, m fè tout bagay ansanm avèk restrainer. Si tankou nou ta vle m pataje ki restrainer ke mwen mete, m kapab toujou fè yon videyo, nan videyo a mwen montre nou sa. Gen yon lòt moun ki di, mwen ta renmen ou bay YouTuber ki fèk vini yo kominote an. Ok, nou menm tou, nou te renmen sa tou, e nou te kòmanse fè l, nou te kòmanse pataje moun ki fèk vini sou YouTube yo, nou te kòmanse mete, nou te kòmanse ba yo shout out sou kominote an, but te gen anpil moun ki ap swiv nou, ki t ap ensilte nou pou sistèm sa. Moun yo te fache anpil, gen moun, sa pa t dijere byen sou estoma yo, so nou te vin rete nou stop. Se pa paske nou pè kritik ki fè nou stop non, but sa fè nou stop, se paske si ke moun nan chwazi abòne ansanm avè nou, li pa renmen yon bagay sou channel nan, se nòmal pou nou pa fè l. Nou pa pral eseye pa mete sipòtè yo an priyorite poutèt yon YouTuber ki fèk vini ke nou pa menm rekonèt menm. Nou pa rekonèt sipòtè yo tou, but pa kont se yo menm ki priyorite nou sou channel lan, paske sa yo di se sa, paske channel lan se pou yo li ye. So, yo pa aksepte pou nou te bay moun shout out sou kominote an, e sa fè nou te vin rete nou stop. So, m pa di ke m ap fè l, sa pral depann de yo menm si sa vle fèt. Si sa vle fèt, yo mèt kòmante di sa, si yo pa vle sa fèt tou, so nou p ap fè sa ankò. Gen yon lòt moun ki di, site non m sèlman, m ap satisfè. Ok, gen nenpòt 3 moun ki di site non m, y ap satisfè. Premye moun nan se Kera Augustin, dezyèm moun nan se Odette Alexis, twazyèm moun nan se Dashtani Pétionel. Mwen salye nou tou lè 3, mwen vrèman apresye nou, mèsi paske nou sipòte chanèl lan, mwen vrèman gade sa gran. Gen yon lòt moun ki di, gen moun ki di ou pa marye vre, poukisa nou bay manti? Ok, nou te fè yon videyo pou nou te pale de maryaj nou, nou te fè konnen ke wi nou marye, mwen pa konnen ki kote ou jwenn enfòmasyon sa ke nou pa marye. So, tout sa ke mwen ta di w, nou pa janm bay manti sou zafè matrimonyal nou. Si ke yon lòt moun di nou pa marye, ok, kontinye pran enfòmasyon sa nan men moun nan. Si w panse ke nou pa marye tou, se ke nou pa marye, si w panse ke nou marye, se ke nou marye. But nou menm, nou te bay verite a ke wi nou marye. Dènye kesyon an di konsa, poukisa depi aprè chanèl Liline nan kòmanse pran, ou pa janm di al abone ak li? Pandan Princess Liline pa janm bliye di al abone ak chanèl Mackendy Reina. Ok, so m toujou jwenn moun ki kòmante nan sistèm sa yo anba videyo an. Fason ke nou ye, si ke ou nan videyo ansanm avè nou, n ap toujou pale de chanèl ou pou moun ka al abone ansanm avè w. But si ke ou pa sou chanèl lan, nou pa tèlman pale de sa. Jan tankou moun sa di, tankou depi chanèl Princess Liline nan pran, nou pa janm pale de li. Se pa paske nou se yon moun ki gen anbisyon pou li, paske si nou te gen anbisyon pou li, nou pa t ap janm ankouraje l pou l kapab fè YouTube. E depi lè chanèl Princess Lynn nan fèk kreye an, nou te deja wè se yon chanèl ki t ap mache, ki t ap rive lwen. Sa fè nou te wè sa, se paske nan kantite tan li te gen 10,000 moun konpare ansanm avèk nou menm lè nou te fèk vin sou YouTube, nan kantite tan nou te genyen l. Paske m kwè Princess Lynn pa gen 10,000 moun nan yon mwa, li gen, li ka genyen l nan 2 ou 3 semèn depi li te fèk kreye YouTube. E nou menm, nou vin gen, nou gen 10,000 moun nenpòt sou 6 mwa. Depi lè sa, m te gentan wè chanèl li an t ap pran. E sa pa t anpeche pou nou te pale de li. So, m pa gen, nou pa gen okenn anbisyon pou chanèl Princess Lynn ki mache. Se jis ke, si nou ta gen pou nou t ap pale de moun, de chanèl lòt moun, nou t ap toujou pale de Angeline Cuisine Créole ki se manman m, paske gen plis moun pase manman m, e Sexy Baby tou ki se sè Mackenzie, toujou pale de li. Sof ke fason ke nou ye, si w pa nan videyo ansanm avè nou, nou pa tankou pale de chanèl ou, nou just pale de chanèl pa nou an sèlman. Paske si pou nou ta gen pou nou ta pale de chanèl, se pa sèlman Princess Lynn nou t ap pale, but nou t ap pale de Sexy Baby e nou t ap pale de Angeline Cuisine Créole, ki se manman m. Se pa paske nou pa gen volonte pou nou sipòte chanèl yo, se jis ke chak moun yon fason. Princess Lynn ka toujou pale de nou, yes, li fè l e nou vrèman apresye sa. But si nou pa pale de li tou, sa pa oblije yon pwoblèm. Nou pa oblije tankou ap gade sou sa lòt fè. Si Princess Lynn pale de nou, nou pale de li tou. Si li pa pale de nou tou, nou pa pale de li tou. So nou pa tankou yon moun konsa. Sa se la ke m ap tou kite videyo an tou. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan. E si tankou ou se yon moun ki poze kesyon, m pa reponn kesyon lan, se paske m pa vle videyo an twò long, but next time n ap fè yon lòt kesyon avèk repons, m p ap bliye pou mwen kapab reponn kesyon lan, paske nou toujou vle konekte ansanm avèk ou menm ki ap sipòte chanèl lan. So m ap di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki t ap gade videyo sa. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan, follow nou sou Instagram nan, se Mackenzie Reina. Bye guys! Se bò kote w mwen vle rete pou m pase tout jounen. Chak fwa w gade m pou jan w ban m love m pa janm wè chagren. Tout fado panse sou do m li ye. Baby ak ou m ap panse sa k fè m domine.